jou menm w ap leve, donk pou w ale nan imigrasyon, pou w retounen Brezil, kòman w te santi w? Èske w pa t santi w nan yon dilèm pou w di, èske m ap byen fè oubyen èske m ap mal fè, kite Ozetazini, donk pou w retounen nan peyi Brezil? Monchè, m panse desizyon sa, e pa tout moun ki gen kouraj ki ka pran l. E m pa kont pèsòn tou. Paske chak moun wè vi a yon jan, chak moun gon chwa. La, kèlkeswa kote w twouve w nan mond sa, kote gen yon avantaj, gen yon dezavantaj. Egzakteman. Ou konprann? Mwen menm, si n ap avanse, nou ka plis panche sou yon konparezon. Si nou pral fè yon konparezon de Brezil ak Etazini. Alò, pou mwen menm, m ap pale pou mwen. Pou tèt ou. M wè se de bagay ki diferan, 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 diferan. M ta ka pran Brezil 50 fwa ke Etazini, pou plizyè rezon. Pa egzanp, lè w ap viv Brezil, non sèlman ou viv ak lapè, Brezil se yon kote, Brezilyen p ap fè w nenpòt bagay. Brezilyen pa pral gade pou l di w se etranje pou al fè w nenpòt bagay, paske se yon peyi ki gen lwa e se si lwa pou tous. Menm jan lwa pou pitit tè a, pou etranje a, konsa. Pou Etazini pa konsa. Yon bon maten nèg la ka leve la, li di, menm malgre nèg la konnen li pral nan prizon, li rale zam li, l fiziye w. Li pi fasil pou w viktim de yon bagay konsa Etazini ke Brezil. Ou wè sa m di w? E anfèt, lè m ap travay Etazini, lè m kòmanse ap fè kèlke mwa nan travay, m ap touche, m ap touche, m ap touche, premye bagay m di tèt mwen, m di kèt, Etazini, daprè m, yo fè w, yo fè w, yo fè w, yo met nan mal fè w santi w fè gwo kòb, poutan, e pa vre. E pa vre. Lè m al fè yon konparezon, m wè frè gouvènman Brezil la kouvri pou nou. M vin santi yon nèg ki Brezil ou pi byen touche ke yon moun k ap viv Etazini. Nan sans. Kòman w ka esplike sa? Fò ti elaji sa pou nou. Èske se lè w fin touche a, jan pou al detaye pou peye bil, èske se sa w vle montre? Fò ti pale. Monchè frè m, m ap ba w yon ti egzanp tou piti anvan nou avanse. M sonje Etazini gon bagay yo rele taks. Alò chak ane, ou fil taks. Apre ou fin fil taks lan, si ou merite yon ti kòb, y ap ba ou l, dèfwa tou, w ap dwe, men sa pral depann de responsablite w. Ou konprann? Brezil, m ap tounen Brezil ankò, Brezil, lè w ap travay, ou fè 1 an travay, si w di w ap kite travay la, non sèlman konpayi a gen yon lajan y ap ba w nan men, si w vle al chita lakay ou pou fè 5 mwa ou pa travay ankò, konpayi a ap kontinye peye w, menm kòb ou te konn touche a. Etazini pa konsa. Etazini, si w ap travay la ou te mèt fè 50 an, jou w kanpe a, tout bagay fini, ou pa gen yon goud ankò y ap ba w. Nan afè fil taks la, sa youn nan bagay ki te fè m di, peyi sa m p ap, menm lè yo ta peye m m p ap ret ladan l. Lè m te fil taks mwen, m wè yo mete nan yon papye m fè. Petèt li ka te nan yon 7 a 8 mwa konsa, m wè yo te mete m fè 35, prèske 40 mil dola. Tandike m pa gen 500 dola. Sa k pase? Ki se kòb sa? Non sèlman. Kòb sa boule nan taks. Zanmi m, kòb yo mete w fè a. Men, pa egzanp, yon semèn travay, ou fè 500 dola. Yo diskont ou 200 dola. Yon egzanp, wi. Yo ba w 300 dola. Ok. 200 dola sa a yo diskont ou an, lè y ap mete nan tak kòb ou fè pou ane a, yo mete l ladan l tou. M pa konn si w konprann non. M konprann. Yo mete l. Nan 300 dola ou fè a, se 300 dola pa bliye pou peye kay. Ou peye kay, ou peye manje, ou peye dlo, ou peye kouran. Fò w peye asirans sante w, fò w peye asirans kay w ap viv la. Asirans machin. Asirans machin. Telefòn. Zanmi m. Ou prèske pa ret anyen nan men w. E pa ou prèske non, ou p ap ret anyen. Ou p ap rete. E ou mèt goumen, ou p ap rete. Ok. E gon lòt bagay ankò. Nèg la fè 2 djòb. Bon, si w bezwen pa gen yon goud ditou, ditou fè 2 djòb. Prefere w fè yon djòb, petèt w a gon dola. Ou pa ta panse sa? Lè w travay plis Etazini, ou razè plis. Sa k fè sa? Bagay la konplike. Bagay la konplike. E pale pou pèp la ka konprann, pou pèp la. So, ban m di w. Oparavan, m te nan ti travay, m te konn fè 400, 400, 450 dola. Men 400, 450 la, sa, pa semèn, pa semèn. Pa semèn? Yeah. Se la, anpil de fwa, nou menm ki isi o Brezil, nou konn anvi kouri, paske 450 dola ameriken sa pa pou nèg fè l Brezil. Fòk ou nan gwo djòb. A men tande. M te nan ti travay, m fè 400, 400, 450 dola pa semèn. Nan ti kòb sa, dèfwa m konn fè seryezè, m konn jwenn yon 100 dola. Lè m bezwen, si m bezwen fè yon bagay, m di tèt mwen, travay sa pa bon mwen, fò m chanje travay. M vin chanje travay la. M vin nan yon travay kote m ka fè 800. Si m fè overtime, m ka prèske fè 1000 dola. M vin pi razè ke premye travay ke m te ye a. Enkwayab. Ou p ap konprann sa m ap eksplike w la. Sa vle di, tank ou fè plis kòb, ou vin depanse plis tou. Ok. Bon, youn nan, bon, youn nan bagay m pral di w ki ka fè w sezi, men kòman Etazini fonksyone. Pa egzanp, m ap travay yon kote, m fè 500 dola pa semèn. Ou menm w ap travay yon kote, ou fè 800 dola pa semèn. Ou gen kote pou w ap ka lwe kay, m gen kote m ap ka lwe kay. A 500 dola m nan gen kote m rive, yo di m, m pa kalifye pou lwe kay la. Ok. Men kote m ap ka lwe kay. Ou tande, a 500 dola m nan, yo di m pa kalifye la, paske ti kòb m ap touche a twò piti, m p ap ka peye bil la. Tandike ou menm ki fè 800 dola, w al menm kote m te al mande pou m te lwe kay la, ou konprann sa m ap di w la? Yo gade paycheck ou, yo di w non, ou p ap ka lwe kay la, ou fè twòp kòb, ou dwe al nan apatman ki peye pi chè toujou. Paske yo fè w depanse an fonksyon de sa w antre. E konsa peyi a fonksyone. Brezil ki diferan, Brezil m te mèt t ap fè milyon si m vle al chache yon ti kay kote nèg la peye 200 reyal la. M kapab. Ou la? Bagay yo konplike, bagay yo konplike. Nan sans sa, se bagay k ap fè w rayi tèt ou. Se kòmsi, yo, tank ou panse ou pral chache yon pi gwo travay oubyen ou pral chache 2 djòb, e la m vle vini avè w la wi, pou fè plis kòb, enben, anyen p ap chanje. Medam, mesye, nou gen sou plato Enfòme pou Fòme, Maestro Junior, yon Ayisyen ki t ap viv peyi Brezil pandan plizyè ane, donk ki te kite peyi a, ki pran wout la, donk ki ale Ozetazini, ki viv Ozetazini pandan kèk tan, pandan kèk ane, donk li remake, donk vi Ozetazini an, donk se yon vi nou te ka di totalman foulay ki pa vrè avèk jan yo vann nou an, donk misye chwazi kase tèt tounen nan peyi Brezil. Pou m tounen di l ankò, m sonje lè m fèk rive Etazini, eskize m, m gen kouzen m nan, m t ap viv avè l la, m ka di w, misye se yon frè, se yon zanmi, se yon fanmi. Imajine w, Nèg la te Etazini anvan m, li gen de moun ki gen papye, ki zanmi m, de gran frekantasyon, li fè timoun Etazini, li ban m batize. Se yon gwo respè wi. Gwo respè. Se yon gwo bagay, lè m te rive pou mwen menm, m te di kèt, misye Etazini, misye gen kòb. Enben lè m vin rive, m ap gade, m di kèt, mesye, podyab malere a pa gen yon goud non. Pa gen yon lota. Li pa gen yon yota, pa gen. Li pa gen. Imajine w, si w rive Etazini, e sèl ou menm k ap travay, madanm ou p ap travay, zanmi m. M mèt di w, e nan lanfè, ou te mèt te antre nan lanfè. Menm lè nou tou de, w ap travay, madanm ou ap travay, m p ap ba w manti, pa gen twò twò gran diferans. Si e pou kont ou, m p ap ba w manti, sa rèd, e se si, se youn nan bagay ki te fè m pa t enterese, malgre m pa pale de sa, m te fè wout la akonpanye. M panse depi nan antre, te gen yon ti divizyon, ou konprann? Donk m t ale pou kont mwen, e sa pa t enterese m tou pou m te chache yon fi. Paske m panse sa pa t ap nan enterè m. Sa vle di ou te viv laba san fi? M te viv san fi, fè tout tan m, e jèn ki gen ide al Brezil yo tou. Ni jèn fi, ni jèn gason, tou met sa nan tèt ou. W ap kite Brezil, ou pral Etazini, oubyen w ap kite Chili, nenpòt kote w ap kite a. Si w ale pou kont ou, tou met nan tèt ou, lè w rive Etazini, ou pou kont ou. Ou pou kont ou. Ou pa bezwen met nan tèt ou ou pral jwenn fanm. Paske lè w rive, sistèm peyi a ap tou fè w konnen, monchè, bagay sa pase lwen. Pase lwen fanm nan. Pase lwen fanm nan. Si w bezwen fè yon ti bagay, e ni pou jèn fi a tou. Anpil nan medam yo, sitou lè yo rive Meksik, anpil fi m viv sa, yo sot Brezil byen pwòp avèk ti mari yo, lè yo rive Meksik, yo, m pral Etazini, tout bagay pral chanje, m kite mari m. Lè w rive Etazini, nèg Etazini pa bezwen fanm frè m. Nèg Etazini tèlman aksyonè, la y ap pran la, yo peye 2000 dola yon mwa kay pou ou wi. Yo fè yon mwa la ap dòmi avè w epi Lè mwa a pral rive pou bil la peye, nèg la fonn tankou yon bè wi. Sa w di m la menm? Lè sa, ou nan pwoblèm. Ok. E 3 jou, ou gen pou peye kay la. Aprè 3 jou, w ap vin, w ap jwenn tout bagay ou, sofa w, tout bagay nèt deyò. Ok. E konsa peyi a fonksyone. Ou pa gen rekou, ou pa gen yon kote ou prale pou sa. W ap jwenn tout afè w deyò, e konsa l ye. Non, mesye Lamorthe, yo pa ka ban nou manti, se reyalite an ban. E reyalite peyi a. M vle tou pwofite di sa tou. Paske mwen menm lè m ta pral Etazini, m te konnen e tankou isit. Pa egzanp, m gen moun m konnen ki mouri isit, ki pa gen fanmi isit. Men vi ke yo te nan peyi a, yo t ap travay, leta pran responsab de fè antèman yo. Etazini pa konsa. Pou pi piti, yon antèman koute 10 000 dola. Ozetazini? Ya. Si w mouri pa gon fanmi pou antere w, leta pran, yo pran, yo pran pyès ki enpòtan nan ou epi yo boule rès la, ou p ap gen antèman. Ok. E konsa peyi a ye. Afè antèman se trè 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 konplike. Ok. Antèman e prèske menm jan a sante l ye. Difisil. Ya. Youn nan bagay w ap wè lè w Brezil, si w malad, yo kouri lopital avè w, bagay sa yo ba w swen. Non, Etazini, kit se gouvènman, kit se moun, kit se fanmi, kit se zanmi, tout moun ap kouri dèyè yon sèl bagay Etazini. Kòb. Tout moun ap kouri dèyè kòb. W ap sezi wè menm lè a te fò lè w malad la, l pa ka pèdi jou travay li pou pou l al lopital avè w. E pa espre l fè non, l pa kapab. Yo di depi l pèdi yon jou travay li, yo mete yon pwen pou li. Nan travay li. Apati de 5 pwen, konpayi a mete l deyò. Paske pou nèg la pa pèdi travay li, li oblije vin pa ka sousi de sante w. M pa konn si w konprann mwen. Li diferan an Brezil. N ap pran ti poz, n ap tounen tousuit.